Bonjou tout moun yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Ou menm k ap prepare yon mizik ki ta renmen fè yon beat rap kreyòl, beat konpa e beat salsa bachata, n ap di w tcheke nan nimewo sa n ap kite anba deskripsyon videyo a ki se JMS Galaxy Media Studio. Nan estidyo sa, w ap kapab jwenn tout sa w bezwen, nenpòt beat ke w bezwen, rap kreyòl, konpa, nenpòt mizik li a nan nenpòt lang. N ap di nan estidyo sa w ap kapab jwenn tout solisyon an. Ou menm ki te renmen fè yon mizik ki pa t jwenn estidyo pou t fè l, enben tcheke nan nimewo sa, kisa w ap tann, ki se Galaxy Media Studio. Tcheke nan estidyo sa w ap kapab jwenn tout travay ou nòmal, tout sa w bezwen, ki se JMS Galaxy Media Studio. N ap kite nimewo a nan deskripsyon videyo a pou w kapab kontakte nou. Ok, bye, mèsi. Oh, men lò a la baz. Men lò a. Men bijou a. Ay salam. Shit, sa m ta fè la? Ok. Kòb kote m pral. Jodi a la m san pozisyon. Ey, bagay maryaj m ap prepare la. M ap antre nan jou yo la, m panse ki pa twò lontan n ap fè sa. Ou gentan prepare bagay maryaj? Wi, se cheri. Ou pa manke pa prese. Oh, ou pale moun deja pou bagay maryaj la? Wi, m fè sa deja, m panse ke pa twò lwen n ap fè sa. To ou ta n ap fè sa, pa tèlman lontan. E ke se pa pran tan. Dakò, ban m di w yon bagay. Kot fi w te gen w te pral marye a? Bon, sa se yon lòt istwa, m p ap retounen sou sa ankò paske sa vrèman fèt lontan. E ke m panse ke m ap gentan di sa paske m vle kounya pou nou nan yon moman kè kontan, paske nou pral marye fòk ke nou nan yon moman kè kontan, pa gen fache cheri paske si ke m al nan revi istwa sa ki te pase deja, ka vrèman grav. Ann amelyore sa. Ok, sa enpòtan vre pou n pale. Bagay serye. An nou pale non. Demen. Bref, m te. Shit man. Depi avan yè map chache Master man, m pa janm wè Master non man. Shit. Master ap fè shit sou mwen la wi man. Shit man. Oh, sa t gen menm? Sa t gen menm? Sa t gen? Ki ou fè konnen m la? Kiyès ki voye w kote m la menm? Nan patnè m pale, m pale ak patnè m, m mande l pou yon baz, ou konprann? Li voye m bò isi a, m gade m wè bò isi a. Shit man, shit manke fout ou 2 katouch nan tèt ou la wi papa. Shit man. Sa t gen pale cho, sa t gen ki. M te regle tout bagay deja epi m panse ke pa twò lontan. Semèn sa k ap fini an la, papa m gen pou l rantre a tout manman m, epi depi ke yo antre, deja tout bagay ap fèt. Fò maryaj la rapid. Mwen cheri, m te toujou di sa, m te toujou di sa ke mwen menm depi ke m jwenn yon fi ke mwen renmen santiman m ansanm avèk li. Se sa paran m ap tann, ke l fin marye, antre al jwenn yo. M panse ke vini y ap vini la, se pou afè maryaj la. Tounen yo tounen, m panse ke n ap pral jwenn tou. Nou pral viv yon pi bèl vi. Ah, m prale tou? Wi, nou pral viv yon pi bèl vi cheri. Ok. Paske w konnen bon. Moun pa parèt nan baz mwen konsa sanl pa gen randevou. Fòk ou konprann sa m di w lan. Mwen eskize, mwen eskize. Oh oh. Yo, m gon misyon pou ou wi. Ki misyon l ye la? Pa gen cho non, bay, bay misyon non, di non, di m tout bagay yo non. Pou byen di w, se kouzin mwen ki te rete avèk yon ti jenòm. M aprann se akoz de misye kouzin mwen vin rive mouri. Ou konprann? Pa gen cho, kijan w ap jere sa la menm? Poutèt, m ap esplike w. Poutèt kouzin mwen poko gen bon, kouzin mwen poko gen yon ane byen, byen depi l mouri, ou konprann? Ok, ok, ok. Kounye a misye gentan gen yon lòt madanm. Ah, kijan w ap jere sa? Sa vle di la, w ap kwit zanzè? Poko, pou menm tan yo pral marye, yo pral marye, ou konprann? Kounye a yo pral marye, kounye a m vle pou Pou al nan maryaj la. M ap ba w kot direksyon maryaj la ye, pou kraze sa, ou konprann? Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Pandan w ap pale konsa la, ou poko janm di m men konbyen kòb ou gen, paske se sa ki enterese m nan sa w ap di m nan. Se sa ki enterese m, se ti tèt lajan an, ti tèt bwas la. Ou konn depi ou pa rekonèt mwen, pa vre? Ou fèk wè m. M pa bezwen rekonèt ou paske mwen menm emisyon m ap fè la nan lari a. M pa bezwen konnen, m pa bezwen rekonèt ou, m pa bezwen konn ki jan de moun ou ye. Sèlman ban m lajan m epi kale m lajan m epi m ap regle misyon pou ou. Ok. Kounye a menm, m ap ba w kòb. Ou konnen menm, jan w wè m la, ou pa wè m sanble yon moun ki pa gen kòb, ou konprann? Ou pa ka vin pale m de ka fè kòb, fè kòb, bagay konsa. Ou konnen, depi w di m, m gen pou m mande w konbyen kòb w ap touche. Men menm pou m peye w kòb, ou konprann? Ou gen pou kite m fin pale anvan e fini pou m mande. Wi, pale, pale cho, pale cho, pale cho, pale cho. Fi a pral marye avèk ti jenòm nan. Ou konprann? M vle pou kraze maryaj la. Ou vle pou kraze sa? M vle pou kraze sa. Pou èt misye se yon ti gason frekan. Poutèt, lè l t ansanm avèk kouzin mwen. M pa bezwen tout literati sa yo, annik ban m tout enfòmasyon yo. Moutre m foto manzè, ni misye tou, tout bagay nèt. Ou wè foto misye? Misye menm, e li menm. E misye, li menm. Chyet! Pa e pa ti manzè? Non. Non, non, non. Sa e misye? Sa e ti manzè tout pral marye a? Tout pral marye a. Ah, ok. Men ti manzè, m rekonèt ti manzè. Oh, bon, fon bon travay. Ah, si w rekonèt li menm. M rekonèt ti manzè. Sa, manzè fè m yon aksyon, m ap tou rive sou li yon fwa baz. Mwen m pa nan kaka mwen menm. Pale cho. Ey, m vle ou fè yon bon travay. Bon, ou pa rekonèt mwen. Pou mwen se yon bon, pou mwen se yon moun ki ka travay byen, wi. Depi lè m parèt sou ou a, mwen wè jan w resevwa m la, mwen se yon moun ki malè, mwen se yon moun malè, ou konprann. Ok, m vle pou lè w fè travay la, ou fè travay la byen. Bon, m pa nan griyen dan, jan w wè m la, m pa ansanm avè w la, m pa nan jwèt a moun. Ou wè depi m peye kòb mwen. Mwen menm, depi w wè, epi tou w wè lè w ap pale avè m, fon ti detann ou. Tande, paske mwen menm lè m ap pale avèk moun, talè la m vide w atè. Wè, se e kòb m pral ba w la kounya la, m pral ba w kòb, m pral ba w kòb kounya la. Wi, ban, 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 e, di, di. Konbyen kòb ou fè travay la, konbyen ou fè travay la? Ah, travay ou a koute anpil lajan, m p ap ba w manti. Koute anpil kòb. Konbyen? Pou jan m wè w la, la m pa menm wè w konnen ou ka gen menm gen kòb menm pou peye m menm. Pale, pale, konbyen kòb, konbyen kòb? Bay, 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 vit, vit. Bay, vit, m vle fè sa vit, pou moun yo wè l marye vit, moun yo wè l marye, moun yo wè l marye vit. M vle yon bagay. Wè, ban m di w, w ap ban m 50 mil pèso. Ah, pou tou sa moun yo kòb la, mwen tout sa. Pou y ap fè sa, poukò w fè yon bagay konsa, manzè? Non, ban m di w, elimine m pral elimine yon moun pou ou, ats. Pral gate yon bagay pou ou, yon bagay ou vle defèt, m pral defèt li pou ou. Eh, anben, kòb la, anben, kòb sa w mande m lan. Kote w achte ti chèn sa, bebe? M gon chèn la anba wi. Kò la bèl. Mèsi. E kò la kote w achte? Ah! Ti manman m ki t al achte, li te pote l pou mwen. Ou pa t ka fè tout, ou pa t ka fè tout. Ala kite mwen ba la jwèt fè sa. E pa sa, m pa t konn si ta pral chèn pou mwen. Wè lè ki m achte sa, se li m t al kòmande tou. Yon sèl bagay gen m oblije pran. Pase vi pa mwen menm avè w, depi ou di, depi sa, depi sa, se te fò. Oh, cheri. Si m achte yon pantalon, m ekri m pa ka achte pantalon pou mwen. Ah, ou fè m vrèman renmen. M santi m rejwi lefètke mwen kontan. Mwen menm tou, m santi m kontan dèske m kwaze avè w, cheri. Waw. Bon, e poukisa lòt nan ou pa t mande sa? Ah, non, se ou ki te fè premye pa a, paske ou vrèman bo, charman. Mwen vle swiv ou avan. Mèsi. Waw! Bon, pou fè ki pou Bondye, Bondye lage chenn li pa kase, paske m pa bon nan Ah men, ou konnen gason ye, fò w goumen. Lè w renmen yon moun, fò w goumen pou li. E m goumen anpil. E si w gen, kòmsi si w gen konsyans, w ap wè m te rive yon moman m pèdi pasyans. Non, e serye. M te toujou di pou m gen yon moun kòmsi fòk fò m ale avè l, fò m ale. Ou konprann? Ou gen, m ap ba w kanè bank, w al nan bank, w al dèyè kòb la. Se m ou konn fè travay la. Men m se yon moun pawòl. Se yon moun pawòl. M ta swete sa. Wè depi w pa kenbe pawòl ou, wè menm jan w wè ti manzè, m ap swiv li jiskobou a la bon m pa konnen kiyès ki voye w. Menm jan m ap swiv li jiskobou a, konsa m ka swiv ou tou papa, pou m plat tèt ou. M tou di w sa. Koze, madmwazèl, koze, koze. Se avèk yon bon moun w ap pale a. Ou menm, ou pa konn kiyès moun ki voye m la? Ou bon moun ou parèt la, papa, pa fè sa. Non, paske ou pa rekonèt mwen, ou konprann? Ou pa rekonèt mwen. Men m se yon moun, jan w frajil la, m frajil tou. Bon, ou gen pou, wè pawòl mwen, pawòl sèvè. M ap ba w kòb la, m ap ba w kanè blan k ap dèyè kòb la. E pa e cho non, baz. Ou mèt vole, wi, men. On bon travay ou gen pou fè, on bon travay ou gen pou fè. Ou mèt vole atis. E m pa regrèt sa. Aprè ou menm pou m ta gen yon fi, m pa wè gen lòt fi ankò. Ou konn trouve m a lòt fi? Lòt fi, poukisa yo Non, ou konnen gason yo cho. Gade m di w la, se bèl fi. M pa kouri kòmsi pral di non. Men de tout fason, byen ke m poko pran anpil tan pou m viv Kalito, ou gentan vle fè m santi Kalito se sa nèt, ou konn sa m vle di w lan? A la minit ke m renmen avè w, kòmsi nou ta pran dispozisyon kòmsi pou n fonde yon fwaye. Bon, m pa rete kwè ap gen panik. Mwen menm tou, paske mwen menm mwen prè a tou. M prè a tou, cheri. E pa bliye, medam yo, kòmsi lè ke yo kanpe yo di w ke yo renmen w, ou menm ou konn bay tout ou menm, men annapre, kòmsi lè ke w ap viv, ou wè, sa yo te di an se pa t yon reyalite. Mwen menm. Ah! Ou p ap desi de mwen. Non, m pa konn. Ou p ap desi de mwen. M pa konn sa w fè m desi de ou, men ou p ap desi de mwen. Non, mwen menm, bon, destinasyon m te pou fè kè kontan. Ou si sa? M panse ke si w ap gade m, w ap wè m kòmanse ap viv yon lòt vi. Pa dènye a lè w te rankontre m nan, se pa t menm jan konsa m te. M swete sa pou ou. Ou wè m te kòmsi yon lanp ki te bat ten, lè w ap gade zye m te pich pich. M konn moute kabann nan m al dòmi, tèlman m ap panse avè w, dòmi pa ka pran m. Kounye a non, gen tout solisyon. M kontan. Mèsi cheri. Cheri. Ayayay. Nèg fatige. Kijan w ye la? Anfòm cheri. Ayay, ou anfòm. E, ou pa konnen avan yè, Philippe vin la, nou la fè maryaj san kò, li di m konsa mwen pral marye. Lè mwen kwè w te vin la, sa l santi menm? Oh. Ak kiyès ou pral marye menm? Oh, avèk Sofia l pral marye. Avèk Sofia l pral marye, li di mwen li pral marye avèk Sofia. Li te pouse pou wè. Fò l pran men pou maryaj sa pa soti enposib. Mwen gen yon patnè m ki rele Wesley men m panse si tout fwa li ta ap swiv mwen nan relasyon ke m ye a m panse l ap kòmsi felisite m paske m te toujou di l sitou pou koulè a se yon koulè m koulè nwa e koulè m ye. Mezanmi gade yon nèg atachan m gen tout tan l anvi koke m. E sa m ta la wè. Epi poutan m gon ti mennaj m te genyen. Lè ke li kòm li menm li konn vle salye m, m konn di a cheri non pita na fè sa bagay sa, se paske sa m pa ka lave. Epi sa n ap fè, ou prale menm? Oh m prale cheri. Kote w ap fè? W ap fè anba? M ap fè, m ap fè la pito. Enben ok, n ap rive ankò. Ok. Sitou. Ok, bye bye. Bye. Ak kiyès menm pou pral marye cheri? Oh, avèk Sofia, petèt li di m konsa ke ak Sofia l pral marye, bagay mwen di l ak Sofia ou pral marye, li di wi. Oh, ak Sofia menm? Madanm ou poko menm gen bon 1 an moun ou pral marye ak Sofia? Oh, ak Sofia petèt ki te pouse bourik li, petèt si li menm, si li menm ke m pale ansanm avè l, mwen di l ke bagay sa pap ka bon, mwen jis kwè se pou menm fi sa, se pou menm fi sa ke premyè madanm li mouri. E pou li menm menm, li mouri a, e pou li menm menm, madanm nan mouri. Anben bon li pa tande m, pa tout pale m pale avè l, li pa tande m. Tout pale m pale avè l, li pa tande m. Men sa w deside fè, di l menm cheri, ou pa di l anyen. Bon, aktyèlman ke m pale avèk Philippe, mwen di Philippe konsa, Sofia li pap ka marye ansanm avèk Sofia. Poutèt si li ou konnen poutèt li gen pwoblèm avèk premyè fi a ki deja gen 1 an depi l mouri. M kwè wi, m kwè gen 1 an depi l mouri. Men fò l panse ke kounye a fi sa e kòz lanmò premyè fanm li ta pral marye a. Men pa fèt pou nou al Sofia kote pou l al marye. Tèt chaje. Maryaj sa fò l pran men pou l pa tounen enposib ankò. Bon, mwen jis kwè menm ke lè m ap pale ansanm avè l, kounye a tout moun ke gentan opwovizwa, ke yo di maryaj sa l ap enposib. Men m sispèk sa. Petèt fi a, li konsye yon bagay, li konsye yon nan bagay sa yo. Yo konn plizyè bagay ki t ap pase nan afè peyi a. Monchè cheri, se manzèl menm ki koz lanmou sa. Se manzèl menm. Bagay sa ap rive enposib. L ap vin enposib? Li pa swete, non, li pa swete, petèt si l pa tande. Mwen pale avè l, bon, m kwè manman l ap vin sot lòt bò, papa l ap vin sot lòt bò, m kwè papa l ale menm avan yè, men kounye a la se dèyè manman l prale. Li al dèyè manman l pou manman l vin ap fè menm maryaj sa. Kounye a, sa m fè? M ap kite l kyèt. Kite l, kite l degaje tounen mwen nan maryaj, mwen m la, m la m wè maryaj, mwen la m wè maryaj ya. Monchè cheri, m ap sa m di w la, bagay sa rive enposib. Wi, monchè cheri, sa m panse, e sa m panse, petèt maryaj sa li pa bon. Si maryaj sa ta bon, m kwè m pa chè, m ap gade, m ap swiv mwen kòman bagay yo. Cheri, maryaj la enposib, tande. M ap gade mwen kòman bagay sa yo. Maryaj sa rive enposib. Oh, motherfucker. Oh, atis la ke. Sa va nou baz, sa k cho menm. M pa janm wè w menm. Monchè baz, m pa t la non bro. Ki bò w te ye la? Ah, ou konnen menm, n ap chache menm. Ah, mwen avèk yon ti nouvo. Konn konnen w p ap pa wè l. Monchè baz, w ap gade la, li pa ayisyen non frè. Dominikèn li ye menm. Dominikèn li ye? Aprè tout tan m fè kòmsi ap renmen avèk ayisyèn, m pa jwenn okenn kòmsi enterè menm. M ap di w bon, èske w pale espanyòl? Pwoblèm ki pase frè. Ou konn fè pi nou devan lò konn fè sa la. Sa m fè avè l? Sa m pa ka di l ede m pou wè sa pa rapò de tradiksyon li ye kounye a frè, pa gen lang nou pa pale. Eh vre? Ya. Nou ka fè konesans. Ya. Se zanmi. Hola. Soy Wesley. Gracias. Ou ap pataje nou. Sa gay, mwa. Si w ap gade m la frè, w ap wè m gentan ap enspire lòt nèg. Nan mò bagay sou mwen menm. Ah, m pa fè sa. Mwen, okontrè menm, m t ap kòmsi planifye ansanm a mennaj mwen kilè m al lakay ou. M pa konnen nan lè. Di m non, kilè fò marye. Fò n ta chita pou n pale. Ba yo anpil bagay la, fò n chita pou n pale. Fò m wè, fò m wè. Cheri, kote m pral chita pou n pale la? On solèy nan bouda nou. Ale, ale. An, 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 ti kanpe.